Bon, e kounye a, kisa m pral di papa m? Kijan m pral fè parèt devan papa m? Oh, epi m konnen sista menm, l ap di papa sa, li p ap kenbe bagay la sekrè pou mwen. Bon, e kounye a, e lè papa m vin konnen? Kijan m pral fè gade papa m nan zye? Kijan m pral fè gade papa m? Menm ke papa m te trete m mal se vre, men papa m te konfye nan mwen anpil wi. Papa m te kwè m pa t ap lage kò m. Men kounye a gade kisa m fè. Epi tou m pa dwe regrèt non paske se mwen menm ki te deside ay fè l. Men m pa t panse ansanm avèk konsekans yo. Men se kounye a, se kounye a m ap panse kisa m pral di papa m, poukisa m t al fè bagay sa. Pede, pede, pede nan mouda m. Banm avanse pi pre James. Genlè se wòk. Gade m byen pou wè. Anwo m bon, anba m bon. Tout kò m bon. Kisa w wè nan Roselande? Roselande ap mache mouda l tou rèd, rèd, rèd. Kanpe la James. M ap fout on sonbo. Bèy non, bèy. Èske e pa ti sè madanm mwen te ye la nèg ba m. Madanm ou? E ti gran sè, gran sè jan ou di a. Madanm ou James? M ap fout on sonbo, m ap fout on sonbo. Dayè se mwen menm ki pran madanm ou, tan yo poko gen madanm. Bon, ban m pale avè w ben. Pale mon E, kisa w panse menm? Èske w panse mwen menm, m se yon ras kabrit? M pa t voye w al pran Roselande non. M avèk sè w kounya la ou pa wont ou vin griyen dan w. M pa okouran de sa non James. Ou di ou renmen m. E kote renmen sa, kote renmen. M pa okouran. Telefòn nan pou te jete. M t ap fout ou sèl zonbon. Pa pa an sou avè m James. Move sonbon. Telefòn mwen pou te jete. Sou moun. Ou menm ki sou moun James. M pa konprann ou menm. Fò m pote papa w plent ou. Eben sa se manyè, sa se manyè, sa se manyè ti pa bon, sa se manyè ti pa bon sa ye. Ou konn sa m swete? Valè jèn nèg ki lavil la, valè nèg ki lavil. Al lavil al don nèg. Ou konn sa m panse? Al lavil al don nèg. Silans. Ou konn sa m panse James? M espere. Silans James, kite m pale. M espere w avè Roselande te itilize pwoteksyon tande. Pwoteksyon. Paske se timoun nou ye, timoun andeyò nou ye, nou pa konn konsekans la, pa vre? Roselande ka gwòs. Men tou santi koukoun li. Sa vle di ou pa pran sajès sa non. Wè nan bagay a Roselande san kapòt. Mouche, retire kò sou mwen, tande ti fanm, retire kò sou mwen. M ale James, m ale. Pete vi, rabat sapat, vanpi. E mwen sèlman ki gen nan zòn nan kòm nèg. Kalòt la pran m fò wi. Bon kisa ki te moute nan tèt anm menm ki fè m ay fè bagay sa Jezi ah epi James li menm nan malgre m di se lè m fin marye li wè m ale kote l pou bagay sa li ta di m non ou te di m konsa se lè nou fin marye lè nou nan kay lè papa w konnen ou ta fè bagay sa yo ansanm avè m li menm li asèpte oh Bondye. M deja konnen m tou mouri. Depi papa m konnen bagay sa, l ap tou tiye m wi. L ap tou tiye m. M ap pale la, fò di nanm mwen pa sou mwen. Paske jan bagay yo ye la, hum. Lè papa m arive konnen bagay sa, hum, m deja konnen m ap tou mouri. M p ap gen vi ki rete nan mwen ankò. M p ap ka gade papa m. Lè fini tou, m p ap ka gade sosyete a nan zye. Men non, m pa dwe pale konsa non. Paske James demontre m li renmen m tout bon. Si m arive fè gwo sakrifis sa, m ba James vijinite m. Men mwen menm ansanm avèk James, nou gen anpil tan depi James ap pale ansanm avèk mwen. Èske sa ap fè li pa gen konfyans nan mwen paske m lage kò m ba li twò rapid? Non, m pa kwè sa. Se paske m renmen l ki fè m fè sa. M pa kwè James ap kite m pou yon bagay konsa non. Okontrè, li ta plis renmen m, plis apresye m, plis ankadre m, paske se li menm m chwazi pou m ba l vijinite m. E tou, m p ap janm, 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 janm pran yon lòt moun nan vi m ankò. Se ansanm avèk James pou m rete, paske se James ki retire vijinite m. Derespektan sa m pa ka ladann. M pa ka nan derespektan sa, moun nan pa fanm ou, li pa madanm mwen. M pa nan anyen avè l, vin leve zago l nan figi m. Epi sa k pi rèd la ankò, li envite m dèyè kay li ankò wi. Dèyè kay li, li envite m ankò. Mwen m pa konprann, mwen menm se yon peripesi m ap pase anba men moun sa yo. Si lavi ale, l vòlò telefòn madanm mwen. Li fin vòlò telefòn nan, l dèyè madanm mwen kòm fanm. Hein? Men lòt la yo rele Channant nan menm nan, li la, m ap koze avè l, se ke kounye a tan l wè pou l ban m repons. Kòm m gentan gen fanm mwen. E l kanpe l fè m konnen, obligasyon se mwen nèg li pou m ye paske i gon granmoun l ap pran lajan nan men, o lajan sa yo fò m itilize ladan yo. Pandan m pa mande l lajan, m pa mande l anyen. O l vle ede m. M ap koze avè w depi lontan ou pa dakò. Kounye a atò, kòm m gen ti fanm mwen atò, li renmen m. Pa derespektan, li renmen m. Kounye a lòt la menm vini kareman lave men l nan figi m. Men tou santi, tou santi koukoun li wi. Tou santi koukoun li wi. Li fin bay koukoun li, li fin pase men l nan koukoun li, li vin ap pase nan figi m. Fò li se fanm mwen li ye, frekan. M pran Rozann, m pran Rozann, m pran Rozann, m pran Rozann, m pran, m pran. E fanm mwen li ye a, li te dakò l renmen avè m, men m pa koze avè l, m pa konnen, m pa koze a ti fanm nan. A e mannyè soumoun, fò m pote manman m plent li wi. Fò m pote manman m plent li, fò m pote papa l plent li. Paske ti fanm sa nenpòt kote l wè li ka fè kadejak sou mwen. Paske kadejak koute chè! Kadejak koute chè! Li ta fè kadejak sou mwen nèg ba m kòb m ap mande l li p ap ka ban mwen. Genlè l panse se yon ti piyay m ye. M kouche a sè w, m kouche a sè w, e sè w la paske l te renmen m, paske l te bay m jèn jan m koze avè l, m konvenk li m renmen avè l. Men sè l la tou, sè l la gon jan l bay. M pa bay sa yo te bon. Hey! Genlè kounye a m pral, m ap pran tèt li pou n ale pi dri. Pou n al nan bagay la pi dri, paske bagay sa twò bon. Ale papa pou Lolo pa vin wè m la. M ap pote Lolo plent li kanmenm. Sa m pral di w la fò se chèz m bay pran m chita. Non, m pa gen pwoblèm, m ap kanpe. M ap pale a papa w. Ok, papa. Sa konnen k pase. Ak pase. Ou pa sonje yè, pandan m ap kale pwa, epi ou pa sonje lè w te soti a? Lè m te soti a, ak pase. Pandan m ap kale pwa, Roselande vini, li di m konsa, o ou te kite pou te de yon bagay pou bò rivyè a. Epi mwen menm, kòm m konnen se granmoun. Talè, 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 talè! Mwen k te di Roselande kisa? Li di m konsa, ou di l konsa pou l al chache yon bagay pou ou. Mwen menm! Mwen menm Lolo k te voye Roselande! Non, papa ban m. Mwen k te voye Roselande nan bò rivyè, mwen menm Lolo! Kilè? A ki pye, a ki figi? Di m wi. Ban m di w ankò. Oh mwen pa vle kite nou pran lari kounya, mwen k te pou voye Roselande al nan rivyè a pou kò l. On rivyè k chaje jèn gason. Jan m konnen m jalou pou pitit fi m mesye. Men m di kon m di Roselande konsa. Ah non. M di Roselande Ah non. Pa gen pwoblèm. Roselande ki di w sa? Voye l. Wi. Roselande ki di w mwen Lolo voye l? Roselande. M pral pou Roselande. Epi mwen menm ki tankou ki gran sè l, epi m pa vle pou yon bagay mal rive, m di ban m swiv li pou m wè kisa l ap mennen. Sa vle di wè l, m pa voye Roselande! M pa voye Roselande! Ou wè l al de bagay la vrèman m pa voye Roselande! Devine papa, lè m rive bò ti kay ki tou pre rivyè a, ti kay kraze, ti kay blòk, ki fè tankou se la. Ti kay madan Jolikè a, ti kay madan Jolikè kote l te, li te fè pou l te lwe moun nan. Wi papa, devine sa mwen wè. Ti kay sa, ti kay sa, yo te di yo mwen pou te, kisa? M wè Roselande avèk James. Papa, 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 papa. Papa ban m di w. Talè, talè. James k ap. Talè, talè, talè. Talè. Papa m pa vle. Talè, talè. Redi sa w te di ankò. M wè Roselande anndan ti kay la ansanm avèk James k ap antre nan relasyon papa. Antre nan kisa? Nan relasyon. E pa Roselande ou di? E pa, talè, pa rele m, pa rele m, pa rele m, m pa tiye Roselande.